M fout bagay. Yo rale m twòp di nèg. Kot n ap prale nèg? Wè, m pral jere bagay la. Tout sa m di, kore m. E pa konsa non, bòs. Tout sa m di kore m. Depi se landjèz la, m ap kore m. Epi fout. Anben wi nèg, m ap kore w, men sa w ap rale m konsa. Tout sa m di kore m. Anben wi, m ap kore w. Andan. Ede! Ban m di w. Kòman w ye la? Anfòm wi, sa k pase? Pale. A monchè, bon ou vin di bagay la. Pale monchè, bon ou te wè bagay la. Kote Kech? Kech pa la non, m apèn ba l yon kòb pou l al fè tenis la, jodi. Ou tande, ou wè bagay yo? Èske w wè bagay yo? An li k ap ba Kech tout kòb sa yo. Kech, m wè Kech t ap antre nan otèl avèk yon fanm anba la. Èske se manti m fè? Pale monchè, ou pa fè manti. Ou wè m tou mache ak temwen. Kòman Kech ap antre nan otèl la? M tou mache ak temwen m. Lè m di w bagay nou jwenn w ap di manti m ap fè. Mwen m tou mache ak temwen m. Men li. Ou si de sa w ap di a la? An nan otèl, ann ale, ann ale. Ann ale nan otèl la. Ann ale. E m wè, ban m di w yon bagay. Wè. Kòman, bon, men temwen m wi bòs. Bon, Kech pa men vès. Bon, ok, men, met ajenou. Non monchè, mwen pale met ajenou. Wè, tonnè kraze m. Fyèl ou fout pete. Tonnè boule m sa m di a pa fè. Anben fyèl ou pete wi bòs. Yo, M ap priye, m ap priye lakay. Kounye a w anvi priye? Ou mèt fin di Kech. Ou mèt fin di Kech sa w t ap di nan wi. Bon, e priye m ap. Koute w. E pa priye m t ap priye pou nou? On kou, bòs, priye m t ap priye pou nou. Priye w t ap priye? E pa priye m t ap priye pou nou. W ap kite landjèz.